M gen pwoblèm wi menn. M fout gen pwoblèm wi menn. Bon sa m bezwen m pa ka jwenn li la menn. Menn pwoblèm menn. Yon ti bagay m bezwen trè senp m pa ka jwenn li. Ebyen e pa pou gason l ye tou. Yo Ricardo, sa k gen la menm? Poukisa w ap plenn konsa menn? M wè w tris menn, sa k pase menn? Monchè ti Jojo m gen pwoblèm menn. Lè gen pwoblèm menn, bon kote avè m nenpòt pwoblèm ka rezoud sa menn, m pa bezwen okipe w menn. Ou bezwen w ka rezoud pwoblèm nan? Ah, ou konnen nenpòt bagay monchè sa m ap rezoud li byen slow. Bon ou konnen ti Jojo kapab monchè. Ki pwoblèm ou gen? Kot? Ah monchè esplike m pwoblèm ou monchè. Ah, ou panse w ka rezoud pwoblèm m gen an? Kot sa m pa ka rezoud? Ou panse w ka rezoud li? Kot sa m pa ka rezoud la? Ebyen m gen pwoblèm plimen, dòdje bouda w anba. Ah plimen monchè! No, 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 no.